Hello, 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 bonjour, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? M kwè ke avèk Jezi nou trè byen. Mwen swete nou trè byen. Jodi a, nou pote yon videyo pou ou menm, kote nou pral pale de Sè Rose Georges, ke tout moun te konnen ke ki t ap chante, loure, adore, bay Bondye glwa li menm sèl li merite. E jodi a nou pral rantre nan yon gwo tèm jodi a pou n ap pale w Sè Rose Georges. Nou tout konnen ke Sè Rose Georges se yon dam marye ki gen madanm, ki gen mari li, ki gen 3, ki gen 4 pitit. 3 fi, yon gason. E nou tout konnen ke Sè Rose se yon moun ki vwayaje patou ap preche levanjil avèk vwa l, avèk talan l Bondye ba li. Jodi a, nou aprann ke Sè Rose mouri. Sè Rose, Sè Jòj mouri, pèdi lavi li, e sa vrèman touche lemond antye. Se pa yon sèl moun, se pa sèlman fanmi, men se lemond antye. Espesyalman moun ki te fanatik Sè Rose Jòj, atravè de chante mizik levanjil. Jodi a nou santi nou tris, nou vrèman santi nou tris, nou vrèman santi nou boulvèse akoz de sa ki pase a e akoz de sa ke nou aprann jan ke lavi Sè Rose Jòj pase. Nou pral rantre nan videyo a pou nou kapab ba w plis detay. Pa bliye like, comment, share videyo a e pou plis moun kapab konnen kòman lavi Sè Rose Jòj pase. À tout à l'heure. San pa pèdi tan, n ap antre. Wi, n ap antre pou nou pale w de lavi Sè Rose Jòj. Li se yon sèvant, jan nou sot di w nan entwodiksyon videyo a. Li gen 4 pitit. Li marye. Men sa ki arive Sè Rose Jòj mouri akoz de kisa? Sè Rose Jòj mouri se paske li te gen anpil bagay ki t ap pase nan lavi li e li te vin arive fè yon maladi ki rele strok, ke tout moun konnen ke de maladi sa. Maladi sa, dèske ou konnen lè yon moun fè l, si ke li pa gentan touche w, li pa gentan fè w yon bagay kòmsi domaje w, ou ka neglije, pa twò tcheke de sa, oubyen ou ka pran medikaman e jiskaske ou santi w ou oke. Ebyen lavi sèvant lan te fè maladi sa akoz l ap chante, li pa gen tan kòmsi pou l poze, se soti nan konsè sa, tonbe nan konsè sa, soti nan konsè sa, ale nan lòt konsè, ap chante, ap bay Bondye glwa li menm sèl li merite. E li te vin arive fè maladi sa. E pandan ke sèvant lan fè maladi sa, li te vin gen yon konsè pou li te jwe avèk Pastè David, ke tout moun konnen ki gen toujou ap, li gen yon non ke Doktè Love sou Facebook, ke tout moun ap gade, tout moun ap aprann kòman pou pran. E kòman pou jere madanm ou, mari ou, yon fiyanse, yon mennaj. Li toujou ap pote konsèy. Se yon sèvitè de byen. E se li te gen pou l te fè yon konsè ansanm avèk sèvitè sa. E se pandan ke li te, sèvant lan te gen yon tablèt nan men l pandan li nan legliz, li t ap pral chante epi tablèt sa vin dichaj, pandan ke li dichaj, li vin arive gen yon, li mande yon sèvant nan legliz la pou ba l yon liv chan pou l kapab kontinye chante. E pandan ke li pral chante, se lè sa li te anonse ke li fè stroke. Ebyen, san tade, li te kòmanse chante, soti fini nan konsè sa, l ale nan lòt, epi li tonbe, li kòmanse ap, li kontinye ap chante pou Bondye. Li vin arive fè dezyèm stroke li, se paske li te kòmanse gen pwoblèm ansanm avèk mari l. Pandan ke li te kòmanse gen pwoblèm ansanm avèk mari l, e pwoblèm sa te vin ba l plis pwoblèm toujou jiskaske li te vin arive fè dezyèm stroke li. E fanmi sè Rose Georges te arive mande mari a pou yo kapab voye l ann Ayiti pou l kapab pran swen. E ann Ayiti, ki swen ki genyen? Ki doktè ki genyen? Pa gen doktè, pa gen jan ke pou li ta trete a, li pa trete konsa. Yo arive vin revoye l antre. E se depi la te vin gen plis pwoblèm, paske fanmi lan te menase mari sè Jòj, depi ke l pa voye sèvant lan, sa l jwenn se pa l, se reskonsabilite l. Se sa k fè ke li te deside voye madanm ni ale. E depi lè sa a te vin gen pwoblèm. Pandan vin gen pwoblèm, vin gen plis pwoblèm, te deja gen pwoblèm deja, vin gen plis pwoblèm. E lè sèvant lan vin retounen al jwenn mesye a, pwoblèm vin gaye, vin gen plis, plis, plis pwoblèm. E sèvant sa a vin fè twazyèm stroke li, se paske yo te, li menm avèk mari a te vin kite yo pa ansanm, li yon bò, mesye a yon bò, timoun yo yon bò, li pa gen moun ansanm avèk li, l ap pase mizè, l ap soufri, l ap pran de pwoblèm. Sa vin fè ke li te vin pi mal e l pa t gen moun avè l. Lè yon moun fè stroke, ou dwe gen moun avè w ki pou pran swen w, ki pou ba w lanmou, ki pou fè manje pou ou, ki pou okipe w, ki pou benyen w, ki pou pran swen w nòmalman, e l pa t jwenn bagay sa yo. Li pa t jwenn bagay sa yo. Sa te vrèman, vrèman touchan, kote ke sè Rose Georges t ap soufri. Ou menm ki ta renmen pou konnen plis bagay ki pase sè Rose Georges anvan ke l mouri, pa bliye kòmante, like, share, epi di nou sa nan comment sa w pral ekri, e n ap pote plis pou ou menm, e n ap di w plis detay de sè Rose Georges, kòman sa te vin arive fèt, ou menm jèn fanm, ou menm madanm marye, ou menm ki yon pècherèz, ou menm ki yon fanm deyò, pou w ka konnen kisa pou w fè lè w avèk yon mari, yon nèg, pou w konn kòman pou w jere relasyon w ansanm avèk mari w. Se tout sa nou te pote pou ou, se te Haitian Grand ki rantre lakay ou. Bonsoir, bye bye.